Bonjou, bonjou tout fanatik mwen yo, ansyen abòne, nouvo abòne. Kòman nou ye? Ok, jodi a la mwen pral montre nou kijan nou kapab mete gaz nan yon frizè kreyòl. Frizè kreyòl la, se yon frizè nou rebobine l epi nou fè l mache sou menm motè frizè a. Sa se yon gaz mwen achte, yon gaz 134, m achte l pou 100 dola yè. Mwen pral retire gaz ki nan frizè a la, gon fanatik ki mande m, lè m ap mete gaz nan frizè, fò m ka montre yo a ki kantite volim pou m ka mete gaz la. Ok, sa se frizè kreyòl la, men se sou menm motè frizè a mwen fè l mache. Ok, mwen pral montre nou. Mwen pral retire gaz ki te ladan, epi pou m ka ranplase l avèk gaz sa. Sa se yon konpresè, sa se kote pou l pouse lè a. Lè m fin soude, lè m fin soude tiyo, pou m ka gade si l gen fuit, mwen just pouse lè anndan l. Epi, lè m ap retire lè a menm, paske tout lè a p ap soti, m ap rale lè a nan sa. M pral montre nou kijan nou kapab fè sa. Mwen te gentan retire gaz la ladan. Kounye a sa se lè. Sa se lè mwen pouse anndan konpresè a. Mwen teste tout sa yo avèk yon dlo kim fab. Depi w wè l bouyi, konnen li gen fuit ladan. Depi w wè l pa bouyi, wè, mwen te chaje l a 150, 151 pyès. Ok, kounye a mwen pral retire lè a nèt, m pral montre nou kijan m rale lè a, epi pou m ka mete gaz 134 la nan frizè a. Ok, mwen pral montre nou. Ok, m pral retire lè a. Mwen te mete l a 150 psi. Sa se lè a m retire la. Mwen pral montre nou, menm si nou wè tout lè a soti, nou pa tande van, li konpresè a toujou gen van anndan l. Epi m pral montre nou kijan nou kapab retire lè avèk, paske lè n ap ranje yon frizè, majorite ayisyen nou pa retire lè, nou just kite yon ti pwent tiyo la, tout lè a pa soti vre, ki fè frizè a p ap byen mache. Sa, mwen fè motè sa, se yon konpresè, yon konpresè frizè menm. Mwen fè sa se pou pouse lè anndan l, sa se pou l rale rès lè ki pa ka soti a. Ou tande? Ok, nou wè. Li a zewo. Li prèske a zewo nèt. Kounye a mwen pral menm, m pral vacuum li pou mwen ka mete l a 30. Ok, m pral vacuum li. Ok. Si nou tande, nou wè van p ap soti ankò. Kounye a la, li gen yon rès lè anndan l. Kounye a fò m vacuum li avan. Epi, pou m ka mete l, pou m ka mete nouvo gaz la ladan l. Ok. Mwen pral vacuum li. Ok, pou m vacuum li, m ap just retire, m ap just retire tèt manomèt la. Ok. Mwen pral mete sa se, sa se rale l ap rale lè anndan l. Si m mete la, sa se pouse l ap pouse lè anndan l. Sa se l ap rale van. Sa se pouse l ap pouse van. Sa se menm yon machin ou ka ba l van avè l, paske se avè l mwen ba l moto m van. Ok, mwen mete l la. Ok. Epi, mwen pral ploge l, konpresè a. Ou tande? Ban m montre nou. Wè? Sa se rale van. Sa se soti van, wè. Wè? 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 Menm men m pa ka kenbe. Sa se pouse l pouse van. Kounye a la, mwen pral vacuum li. Ou pral wè. Egwi la pa mache. Wè? Mwen pral vacuum li la. Ok. Wè, li te sou 0 a, li gentan desann sou 10 la. La pa li rive sou 30 lan. Lè li rive sou 30 lan, m ap just fèmen vàn sa. M ap just fèmen l. Epi, pou m ka mete nouvo gaz la ladan l. Pou m ka peze pèsin nan. Epi, pou m ka mete nouvo gaz la. Sa rele vacuum. Ou tande? Sa se van l ap rale anndan, wè. La pa gen gwo presyon van ankò. Paske ti van ki anndan sa, se li menm konpresè a prale. Epi lè m wè l rive a 30, lè m wè l rive a 30, li fin vacuum li, epi mwen pral fèmen vàn sa, epi pou m peze pèsin nan, m ap just mete tib sa ladan, just vise l, epi pou m peze pèsin nan pou m pete l, epi pou m ka mete gaz, nouvo gaz la nan konpresè. Ok, m ap kite l vacuum. Epi mwen pral chaje a 3 ba. Wè, m pap mete l, m pap kite l rive a 25 la. Wè, sa se 25. M pap kite l, m ap kontwole de 1, 2, 3. Soti nan 0 a, 0 a pa konte, m kontwole nan ti ba devan ki 0, devan 0 a. 1, 2, 3. 3 ba m ap mete l, lè sa konpresè a full chaj. Si m mete l 4 ba, si m mete l 4 ba, prèske a 25 lan, lè sa konpresè a ap etèn, li pap friz vre. Depi w wè l rive a 3 ba, se just fèmen vàn nan lè fini, ou mèt dekonekte tout bagay, li gentan fin pran chaj li. Gen, ou wè sa, sa se 2.5, ou wè konpresè sa, motè frizè sa, li pi gwo ke sa. Motè sa, li pi gwo ke sa. Sa menm, depi w wè motè yo konsa, ou ka chaje a 2.5. Ou pa mete, ou pa fin mete 3 ladan. Si w ap chaje a 2.5, ou pran, ou soti nan gran ba 0 a, ou konte ti ba ki devan l lan, epi dezyèm ti ba, lè fin ou mete li nan mitan, ou pa fin kite l rive sou twazyèm lan. Sa ka pran a 2.5, sa menm pran l a 3 ba. Ok, m kwè nou konprann. Sa se yon motè ki te sou yon lòt frizè, mwen just pran l, epi mwen fè vacuum lan ansanm avè l. Wè, li prèske rive a 30. Ok, si m mete men m la, wè wè, van ap soti tou piti. Van ap soti tou piti. Tande mache l. Li prèske pa jwenn van pou l rale ankò. Mwen just retire gaz la just pou m ka montre zanmi an, paske si li gen yon frizè lakay li pa bezwen rele bòs depi l fin gen manomèt li. Ok, li gen manomèt, li gen tout afè l, epi li gen motè ki pou rale van, pou pouse van, epi tout bagay ok. Ok. Li pa gen van anndan l ankò. Ok, mwen pral just, m ap just fèmen la, sa anvan, paske si m kite l ouvè, lè a pral kou rantre anndan l. Anvan m etèn motè a, m ap just fèmen, wè, m fèmen l, epi mwen deploge konpresè a. Wè, mwen fèmen l, mwen deploge konpresè a, epi mwen retire, mwen retire l, epi mwen al vise l nan, al vise l nan pèsin nan, paske si m pa vise l nan pèsin nan, lè m pral pete gaz la, gaz la pral soti la, paske m p ap gentan fèmen l, ok. M gentan vise l nan pèsin nan byen di. Kounya la, mwen pral pete gaz la. Mwen pral pete gaz la.